Pitit fòk li sèvi peyi, fòk li defann tèritwa l, pa gon mal nan sa. Ebyen se sa k fè gen anpil jèn tou ki pa vle parèt figi yo. E se sa k fè tou se avèk anpil, anpil endiyasyon ou wè moun k ap di nèg yo pa vini, moun k ap rele m k ap di m pa fè sa, pa fè sa, li pa bon pou ou. Fòm politik sa fò l kanpe. M pa vin rele viv pèsòn, m pa vin rele aba pèsòn, pa kanpe anfas gouvèneman, nou pa vin pran anyen. Nou vin mande, panche sou ka jèn sa yo, san voye wòch, san di betiz, ak tout respè nou gen pou gouvèneman an, ak tout respè nou gen pou doktè Garry Conille, pou minis defans lan. Donk jèn sa yo, gen plis ke 5000 jèn ki an atant, san konte sa k ap tann rekritman pou y al enskri. E sa trè enpòtan. Jèn ki an atant yo, se jèn yo sipoze rele. Men gen anpil jèn ki vle al sibi dè zeprèv pou yo entegre lame Dayiti. M pral eksplike nou yon bagay byen kòm moun ki eklere, ki al lekòl. Lè yon jèn gason anvizaje fè kòb nan peyi sa a, m pa kwè l t ap gen rèv pou l militè.